Ok, ok, pastè, ok, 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 ok. Pa gen pwoblèm, ok. E, silvouplè, m. Ok, tande. Bonswa. Ah, pase kòman w ye? Di m non. Oh, bouch ou santi diven. Ah! Oh, apa w fini yon boutèy diven pou kont ou? Ah. Epi apa w gen apa w gen de tas la, sa k pase? Cheri, trankil, gade. Mwen menm, m annik pran de kòp a diven m mete la, se tankou ou te la. Met nan sa, met nan sa, epi m bwè, m bwè, m bwè. Ki demon sa ki nan tèt ou la, madanm? Ah, ki demon w ap pale la? Gen demon sa l ap sòti. L ap sòti. Kòman, m pa konn kòman ou fè gen de boutèy diven nan men w, ou konprann, devan w la sou tab la la, epi sèl ou menm k ap bwè diven. E boutèy la m te kite l la! Ou wè, m te kite l la, ou gentan fini l pou kont ou. Ale, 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 ale. Oh, Jezi. Oh non, Senyè. Souple. E kot manje w fè, madanm? Sa pa tounen kaka tounen kounye a? Jezi! M pa tire la mwen, pou pa gen tan. Nan prezans se nan kalè nou sò viv, moun moun jan pou. Men ti pitit la pran tout tan pou l makiye Jezi. Sa santi bon. Mwen te fin bwè diven sa la. Chofe! Ou sòti pou tiye m? Gade pa w eta m ye la. Hein? Gade, gade, gade fòs mwen. Ey, gade, gade. Gade ti polis. Ah! Men gade ti polis. Gade ti polis la. Hein? Hein? Ou wè eta m ye la? Hein? A ou ban m do? Ah! Men pa pou mwen t ap bwè diven an vre? Hein? Di m kè se pou mwen m t ap bwè l. Men ti polis, ou wè ti polis? Ah, fatige, m fatige. Ou pa bezwen ti polis? Non. Chè. Ma chérie. Ti polis anvi wè w manmi. Ah. Ret trankil, ret trankil, ret trankil. M pa ka pran sant ou menm, ret trankil. Bon ou menm, bouch ou santi tafya. Frekan. Men non ti polis. Ooh! Lavi! Jezi, ede m Senyè. Ooh! Ti polis sa ou ka arete m. Wap 6 nan 12 lan. Le chanter à Dieu, célébrer son nom, frayer les chemins à celui qui s'avance à travers les plaines. L'Éternel est son nom. Réjouissez-vous devant lui, le Père des orphelins, le défenseur des veuves. C'est Dieu dans sa demeure sainte. Dieu donne une famille à ceux qui étaient abandonnés. Oh, Jésus, il délivre les captifs et les rend heureux. Les rebelles seuls habitent dans des lieux arides. Ô Dieu, quand tu sortis à la tête de ton peuple, quand tu marchais dans le désert. Oh, merci Seigneur. Merci Jésus. Merci Seigneur. Fanmi an nan men w Jezi. Kot Vanessa ye la nan men w Seigneur. Priye pou timoun yo Seigneur. Jezi. Deklare pouvwa nan lavi nou. Nou deklare le sang de Jésus. Se pou Bondye pwoteje lavi w. Soti yon fanm ki respekte mari l o non de Jezi. Nou deklare pouvwa Bondye sou ou, ke sajès Bondye kouvri w. Menm jan avèk papa w, ou se yon gason ki travay, ki travay, ki respekte madanm li e ki fidèl a madanm li o non de Jezi. O non de Jezi. Jezi, pale pou fanmi an Senyè. Pale pou fanmi an Senyè. Pale pou fanmi an Senyè. Aji Senyè. Aji Senyè. Aji Senyè. Oh Seigneur, gracias Señor, gracias por todo Señor, gracias por la vida, gracias por la familia que bendiga el nombre Señor. Gracias Padre, te amamos Señor. Mèsi Senyè, mèsi Jezi. Tanpri Senyè, mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Alelouya. Mèsi Senyè, mèsi Senyè. Jewova, di yon mo Senyè. Di yon mo, di yon mo Senyè, di yon mo. Pale Senyè, pale Senyè. Alelouya, mèsi Jezi. Hay que orar, hay que orar por la familia, te quiero mucho. Sèvitè, kòman w ye? Sèvant, mezanmi. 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 Kòman w ye? Ou konsa w pran lari a sèvant? Ah, ou konnen sèvitè, e pa tout lè pou mete yon ti granmoun, gen de pafwa fò w fè yon ti mete w yon ti jan. Hey, tèt chaje. Nou pa fè ti granmoun. Granmoun pral pale, al chita. Al anndan, m ap vini, tande papi. Ok. Mwen chita wi mezanmi sèvant, m kontan wè w wi. Mwen menm tou sèvitè. Depi maten jene n ap jene la wi. E vre sa ki gen sèvitè? Ah konnen pwoblèm, pwoblèm familyal, ou wè menm bagay ou te rele m ou te di m, ou te di m nan tout bagay sa tou ap domine m fè m ap, ou konprann fè m ap, ou konprann jan w te di m madanm nan rankontre l avèk mesye a, depi wè w fin di m bagay sa tèt mwen, tande tèt mwen eklate paske m s on moun ki tèlman travay di e m fidèl avèk madanm mwen, ou konprann, sa vle di ke nan yon sans. M santi m yon ti jan vrèman, vrèman, dèfwa m santi m pèdi fòs, dèfwa m santi kòmsi m ta di w espirityèlman m santi m ap afebli sèvant. Mezanmi, kijan madanm nan rive ak ou nan kay la menm? Ah, nou la, nou la, ou konprann, nou la, nou la, ou konprann. Mezanmi sèvitè, si w bezwen yon ti manje, yon ti bagay, yon ti sèvis, ou ka, depi madanm nan pa la, m ka vin fè ti manje pou ou, m ka vin rann ou nenpòt sèvis. Se nan menm legliz nou ye, frè ak sè nou ye. M ka konte sou ou. Konte sou mwen pou nenpòt pwoblèm ou konnen tou madanm nan ti jan jalouz. Konsa m bezwen Non, e pa sa non. Moun legliz sa yo tèlman pale mal, kounye a si yo antre la, madanm nan pa la, ou vini la, se yon pwoblèm. Ou wè sa m bezwen wè, tankou ou vini jodi an la, m ta priye Bondye pou madanm sa pa rive la, e si l rive la, se yon pwoblèm. Sa vle di, ou konprann, bon se de bagay nou envite, ou wè sa m bezwen, demen maten sòti la, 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 m pa konn sa la, la sa. M pa manti dèfwa m santi m vle dekouraje, men pastè toujou la, pastè toujou ap ekri m, toujou, ou konprann, toujou kenbe m la men franchman. Bon. Antoulèka, depi l pa la, ou ka fè ti rele m, fè ti pale avè m, fè ti manje pou ou, nenpòt sa w vle a. Oh, te ko ou genlè pa bon, sèvitè vin al nan bèl, vin male do, vini, ann ale, ann ale. Fòk men nou konnen m ap jene m pa manje. Mezanmi, fòk fè yon ti manje. Mezanmi, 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 mezanmi. Fè yon gaz, m pa konnen konnen m ap fè jèn nan la, m pa manje depi yè. Depi yè m ap jene. Pa manje, madanm ou kite w la san manje. L ap kenbe fè ti kouche. Mezanmi, men fè ti kouche, fè ti kouche. Mezanmi, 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 mezanmi. Mezanmi, pou madanm ou kite w la konsa, mezanmi, sèvitè m ap vini tande. M pral gade mwen si m te ka fè yon ti konprès pou ou. Ah, ok. Mezanmi gad nan ki pwen mwen kwè m ta pèdi nèg la la jodi a la eey mezanmi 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 Sèvitè jan m di w la lè madanm ou pa la m ka rele w m fè ti manje pou ou ou konprann m pran swen w paske ou bezwen yon bon fi pou pran swen w ou travay twò di sèvitè fò w jwenn yon bon fi pou pran swen w sèvitè. Kòman santi w kounye a? Gaz, gaz mezanmi. Tankou lè m peze l la konsa, gaz la vire la. Lè m peze l la, li moute la. Lè l moute la, m peze l li desann la. E lè m peze l la pou l ta sot deyò, li retounen ankò. Mezanmi sèvitè ou bezwen yon bon fi pou pran swen w paske madanm ou pa fè travay li menm li pa pran swen w menm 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 menm. Li pa pran swen w menm sèvitè. Madanm sa se soti chak jou. Non li pa la. Mèsi anpil wi sèvant, mèsi anpil pou sa w fè pou mwen la, ou pa pèdi sa e frè m ou ye, nou mache nan menm legliz. Bondye ap toujou fè. Wi oh, m pa pèdi sa paske Bondye ap remèt mwen sa. Santi m tankou m ta vle gen lafyèv men m bon wi, m santi m miyò kounya. Mezanmi fò madam nan pran swen plis wi. Ou konprann? Madam sa pa gen tan pou moun menm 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 konsa se sòti. Mezanmi fò madanm ou plis pran swen w. Madam sa pa gen tan pou mwen vre se sòti sòti. Oh! Sa kap pase anndan ti bout kay mwen an la? Oh. Sa kap pase? Sèvant la k vin la vin ede m nan yon bagay. Di m non, esplike m. Mari w ki malad gaz kap touye mari w paske w pa fè manje ba li. Ah. Gad ki jan kounya nap plase sòti. Ou pa bezwen, ou pa gen anyen pou wè nan abiman m. Nou menm fanm sa yo, nou menm e nou k toujou jwenn bo gason. E nou k toujou jwenn bo gason pou okipe nou. Vwè mari w kap mouri. Gade mete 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 bouda deyò. Ma. Deyò! Sa oh madam sa. Ou menm fèmen bèk ou. Deyò. Banm di w. Fè. La pran mwen sèvis gen anpil tan ou pa ka ta rann mwen la. Ou ale ou pa fè manje, ou pa fè anyen men gaz la pete kòt mwen, m peze gaz la lèl sòti la, li moute la m peze li desann poul ta sòti, li remoute ankò. Se madanm nan kap edem sòti gaz sa yo. Nan tèt ou poul moute paske ou pa dwe rantre. Sè legliz sa yo kap pran, moun sa yo kap pran pòz sè legliz sa. Mete w deyò, deyò, deyò. Ou menm kap pale de sè legliz, ou wè kòman w abiye. Deyò, m kite legliz, m kite legliz, legliz dèyè, m kite legliz dèyè. Men fò men pran swen mariw paske gen. Poukisa tout bri sa? Poukisa tout bri sa? On jis sèvis sèvant la pran. M pale ansanm avè w tande, m pale ansanm avè w. Banm mete l deyò epi mwen m ap vin koresponn avè w. Kote edikasyon? Kès te fè edikasyon? Kèl edikasyon w ap pale m? M pa avèk nèg mwen m pa nan edikasyon. Edikasyon w ap pale m la. Mete w deyò, mete w deyò, mete w deyò, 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 deyò. Chè oo. Gad on fanm Bondye ban mwen. Chè oo. Se pa t repanti m te repanti la, men avèk gaz sa ki t ap fè m mal la, m te fout mwen yon sèl kalòt. Bienvenue. Ay boutik. Wè. M prale, m gad kèk ti bagay. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Yo. Bon ti bagay pou nou. Oh! Ki nèg sa? Sa k gen la? Se pa LP? Ah, Sa w fè la menm? Ah, nou pase, nou vin gade kèk ti bagay. Ok, Yo, ok. sa k gen men? Kontan wè w, wi, men. Non, ou konnen men, se pase m ap pase nan zòn nan la, papa, m wè ti shop la la, papa. M di ban m rantre gade. Men m se bon patnè ayisyen, men. Kidonk, m di ban m tou gade, epi pa. Monchè, yon ti tenis m vin dèyè la tou, men. Ok. Pase fi an, men. Yo, patnè w cho, men. Sa k pase? Sa k pase? Rakonte m. Ah, depi w wè m sou chalè, chalè. Di m, men, sa k gen? Ti pitit la, m te fin pale avè l avan yè, patnè, men. Monchè, n al nan fè ti dezòd nou, patnè, men. Ah, kapòt la pete, patnè. Sa w di m la, men? Ah, jan w tande a. Kòman w kite, kòman w fè kite yon malè konsa rive w, men? Yo, e pa fòt mwen, men. Ah, bon, ou konnen moun sa yo, lè w fenk jwenn yo, gon jan, men. Ou wè sa m di w la? Li di, bon, m pa konn kòman. Ou nan cho, ou nan cho, papa, ou nan cho, paske w pa te kite yon malè konsa rive w, men. Ebyen, m pa konnen, men. Rele l, ya. Gran bòs, kòman m ka pran ti sa, ti piti sa? Monchè, ti bagay sa mezi pou yo la, papa. 3000 peso. M pa mande w anpil kòb. Bon ti bagay, bon ti bagay, bon ti bagay. Sèl la w ap jwenn nan pri sa. 3000 ou di mwen. Ou se patnè w. Okontrè, okontrè, si w al lòt kote, l ka jwenn li pi piti menm. Ban m di w yon bagay, patnè w pa gen kòb menm. Bon ti pitit menm ki envite m sòti menm. Epi m vin dèyè ti sa la. Okontrè, li k ban m kòb la. Jèn jan nou ye. Non. Nou jèn jan nou pa gen lajan. Ou konnen, ou konnen n ap chache. Ou konprann? Èske w pa ta ka ban m sa pou m 1500, frè m? Monchè, kòmsi ou menm m ap retire 200 pèso pou ou. Mande misye, m gentan di misye m ap retire 200 pèso pou li tou, donk si w ap achte tou, m ap retire 200 pèso pou ou. M pa kwè n ap ba paske menm mwen paske m gon kodigo, avèk kodigo m genyen, m ap fè yon descuento pou nou, paske jèn jan m ye tou, m pa jan mwen ap pale la, m wè, ou konprann, n ap byen vire, ou konprann, m ap retire yon 200 pèso pou ou. Kòman w wè sa, frè m? Kòman w wè sa? Pou nou bay. Sa bon pou ou? Ou konnen m pa yon gwo pye mwen menm, l ap bon wi. Ba wi mwen tou. Enben, an fen de kont, an fen de kont, kòb w ap ban mwen la menm? Chè, se 200 pèso m ka retire pou ou, dezole, paske se travay m ap travay. Si m gen, si m gen 2000, 2200, ou pa ka ban mwen tou? 2200, m pa ka fè anyen pou ou non. Fè yon bagay pou patnè, fè yon bagay pou patnè. Ou konprann? E kòb ki pa gen, ou konn ba yo, doulè yon gason pou tout gason, ou konn ba yo. M konprann, m konprann. Ou konnen mwen menm se sa, ou konprann fò biznis la fè kòb pou m touche mwen menm, se anplwaye m ye. M konnen. Pale cho, pale cho, mwen menm. Èske n ap nou deside achte tout bon? N ap achte, men, n ap achte, men, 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 men. Wi, ok, pa gen pwoblèm. M ap rele dirèk la, m ap rele dirèk la, ou konnen se li menm, m pa konnen si l ap ka fè descuento pou nou. Fè sa, bon. Dirèk! An atandan m ap gade, m ap gade yon lòt men. Yeah, man. Dirèk! Ya, enben men, nou la men, n ap frape. Señor, señor Raúl. Mwen gen. ¿Qué tal? Ah, ok, ok. E yon descuento, wi, nèg yo, mesye yo vrèman enterese la. M wè yo sou achte. Bonswa, bonswa, sa k ap fèt frè? Ya, nou anfòm. Nou byen? Anfòm. Byen, byen. Kòman nèg ye? Ok. Wi, se patwon, gade wè sa ka fè pou yo, paske mwen m konnen 2200 pèso m ka mande pou yo, nèg yo di yo pa gen sifizaman de kòb. Bon, e 3000 pèso, konnen 3000 pèso ye. Sa m te di nou, mesye a di. Konbyen n ap pran ladan l? E m ap pran youn, l ap pran youn, nou tou de n ap pran. E menm nou menm, e menm nou menm. Konbyen Ayisyen nou ye? E nou lakay. Ya, men sa k fè m plis enterese antre a menm depi m gade m gentan Pa gen pwoblèm, m ap kite l pou nou a 2500. N ap ankouraje w. 2500. A 2500. M ap fè sa pou nou. M ap jwenn 300 goud nan men w. Non, pa gen pwoblèm. 2500 ta byen. Ok. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Ya. Ok, plezi. N ap toujou, n ap toujou vizite w la. N ap toujou, nou bezwen yon bagay, yon tenis, se ou n ap tcheke, ok? M apresye sa, men mwen renmen wè lè jèn ap avanse. Ya. Ok, 2500 plis 2500, e anviwon la, nou se yon bon ti kòb la, wi ti mesye. Nou sou 5000 peso la, nou gen monnen, n ap peye avèk kat de kredi oubyen n ap peye cash? Non, cash n ap bay li. Men pou pòtatè tout pare. Sa e pa m nan wi. Yeah. Men pa m nan mwen. Mèsi anpil pou dèske w chwazi RRI Boutik. Pa gen pwoblèm. Yo men, e bon m di w patnè men. Pale m de fi a tou men. Paske w konnen chache m chache men. Kòman madanm ou rele men? Fò w montre m li men. Pa gen pwoblèm. Non, pa gen pwoblèm m ka montre w li. Kòman l rele? Ya, manzè rele Vanessa men. Vanessa.